Bèl madanm, fè yon ti avanse. Mezanmi! Gade gwosè! Woy! L ap tiye w la wi! Mezanmi! Woy! Mesye sa se lakay mwen l te ye. Kot mesye an madanm? Men ni. Wi. Mwen te gen pwòp biznis mwen, m te fè l konfyans, m lage l nan biznis lan, l fè sa l vle. Lè w di sa l vle, se lakay nou l te rete? Wi, lakay nou l te rete. Ok. M kite l nan biznis lan, yon jou m pati, lè m vini m pa jwenn kòb yo, l pran kòb yo, menm kòb sòl mwen te genyen. Kounye a m nan kouri, tout kòb sòl yo nan men l, ni kòb biznis lan, l pran tout. Misye k fè travay sa? Wi l pran tout, mwen m oblije vin la, vin pran lajan m nan paske m nan pwoblèm, moun y ap mete m cho, m pa ka ret lakay mwen. Wi. Misye fè yon pil tan lakay ou apre sa l kase kay lan l ale? Li kase kay mwen, l pran tout kòb, ni kòb sòl, kòb, pil kòb ki te nan men m, li pran tout. Gade koze mesye, kounye a l lage w sou bouda? Li lage m sou bouda, pye m mare, moun ap mennen lapolis lakay mwen, m nan mawon, m pa konn sa pou m fè, m oblije vini la vin pran lajan m nan. Bèl madanm, fè yon ti avanse. Mezanmi! Gade gwosè! Woy! Antre bèl madanm pou m ka ba w sèvis pou w al lakay. Gade tenten mesye! Chita la madanm, m pral ba w sèvis. Men, l ap soti! Li pa ka soti. Ou mèt wè l ap soti, li pa ka soti. Atansyon wi! Li pap ka soti. Li pa ka soti, sa vin bat moun la non. Non, li pap ka. Nou pa bezwen pè anyen. Paske mwen bòkò san pitye, m pa fè rimè. Madanm, se la m pral fè w resevwa lajan w lan. Menm lè w pa wè anyen atè a, men m pral fè w pran lajan w lan. Dakò. Paske lajan w lan la nan lakou a deja, fòk ou jwenn lajan. Mezanmi. Gade de Mouchwa sa tenten m ba ou l, mezanmi. M ba w mouchwa sa m mete l nan men w, se yon mouchwa m ap voye w ale, se avè l m ap voye w ale. Se avè l m ap voye w ale. Pale pawòl ou konsa. Pale tout pawòl. Kè w pa sote madanm? Kè m pa sote paske lajan, lajan sa m pa ka pèdi l mwen menm. Poukò? M pa ka pèdi lajan sa, m redi twòp pou lajan sa. Lapolis dèyè m maten Sa vle di la nan mawon la jiska prezan? Wi, m nan bagay tanzantan m ap mawon, tanzantan m ap mawon, m pa ka pèdi lajan sa. Gade de tenten mesye. M pral fè w pran lajan la. Sa k ap rive la konsa? E dyab la k ap monte. Dyab la. Woy! Mezanmi! Kanpe madanm, ou pa bezwen pè. Gade koze! Se dyab la k ap monte. Oh! Se dyab la k ap monte. Se dyab la k ap monte. Sa k ap pase konsa? Dyab la. Dyab la k ap monte lajan an pou li. Gade koze! Dyab la k ap monte lajan an pou li. Retire jòmon, retire asyèt blan, w ap jwenn lajan w lan la. Mezanmi! W ap jwenn lajan w lan la. Retire asyèt blan. Bon ede l non papa, ou wè fi an kè l sote. Grate tè a. Sa w jwenn nan rale l moute. Mezanmi, sa sa ye on ja? On ja. Kite kòb sa a devan bawon. A bon fè l kite kòb lan devan bawon papa? Wi, kòb li andan, pou l antre al pran kòb pa l la. Men kòb ou a madanm. Sa se kòb pa w la. Wi. M te fè w al siyen devan bawon, kounye a ou menm pou ka pran kòb pa w la, pou pa gen pyès pwoblèm, m ap voye w ale. Mezanmi. Sa e kòb pa m nan vre. Wi, sa se kòb pa w la. Ah. Kounye a tèt mwen frèt, m pap nan kouri, m pap gen pwoblèm ankò, m pap nan mawon. Tout lasent jounen m nan mawon. Tout lasent jounen m nan mawon, m kontan. Kounye a m pap nan mawon ankò. Nou mèt ale. Ou sò voye dam nan ale papa? Wi, m voye l ale, li pa bezwen pè anyen. Pa gen anyen k ap prè l, chèf pa prè l, vòlè pa prè l. L ap rive nòmal. Ok. Mwen menm nan bitasyon sa a, m travay, m fè sakrifis, m travay apre prèv. Kèlkeswa travay moun nan bezwen an, m fè l. Paske m travay, mwen menm bòkò 10 pitye, m travay apre prèv. Paske mwen m se granmoun. E sèl sa m ka di tout moun, mwen menm lè m ap travay, m pa travay menm jan avè tout gang. Paske m fè afè m, m travay a distans, m fè afè m nòmal, demen si Dye ve pou moun k ap fè fo kont sou non m yo, fò moun yo fè anpil atansyon sou rezo a. Paske gen anpil nèg bòkò ki fè fo kont sou moun k ap vòlè lajan moun. On moun bezwen kontakte bòkò 10 pitye, apèl videyo. Ou pa fè bòlèt tou, papa? M fè bòlèt. Kòman ou fè bòlèt? M fè bòlèt sak 27. Ok. Nan yon mwa. M fè bòlèt la, yon moun ki ka jwenn yon koukou, m ap fè bòlèt pou ou. Ou ka jwenn yon kat elektoral, m ap, yon moun ki mouri deja. Si moun nan konn nan kont avè w, m p ap ka fè bòlèt la. Men depi moun nan pa konn nan kont avè w, m ap fè bòlèt la pou ou. M ap rale mò a, m prepare l avè zonbi yo devan bawon, m prepare bòlèt la, m fè w rich. Ok. Paske mwen menm lè m ap travay, m travay paske mwen menm m se nèg Wozanglè. Manman m se moun anba Latibonit, kay manbo Branè, tou kole a la. M sot nan de move dyab. Mwen e bòkò 1000 pitye Wozanglè m. Ban nimewo w papa. Nimewo m, telefòn mwen se 35 11 88 04.